Chak moun gon pozisyon yo nan vi an. Gen moun se gwòg yo yo konnen. Bwè tafya, byen byen bwè, al nan bar, pran plezi. Tout bèl baz konnen yo. Tout nèg ki konn bwè tout bwasonyè konnen yo. Gon lòt kategori yo menm, se travay yo chwazi travay, travay pou yo manje, swe, oke, travay nan tout mwayen. Swa fizik yo, entèlijans yo, eksetera, sou pwofesyon yo, sa yo kapab fè pou yo viv, pou yo ede fanmi ki pa kapab, ede pwòp tèt pa yo, ti frè yo, manman yo. E gen yon lòt kategori de moun yo menm, se Bondye yo chwazi loure. Leve lè maten, e di lendi a dimanch al legliz, pa egzanp, lendi yo nan sèvis, madi yo nan jèn, mèkredi yo sou lamontay, jedi yo nan sèvis batèm Sentespri, vandredi swa yo nan vèy de nwi, samdi yo leve al nan netwayaj legliz, dimanch pou y al nan kilt prensipal. Kiyès ki ka opine? Pèsòn, paske ou wè moun sa yo. Yo sanble ak Kris, yo chèche la face de Dieu. Se opinyon pa yo, se pozisyon yo. Men gon lòt kategori yo menm, yo kwè nan vwayaj, oke, vwayaje, al nan tout peyi. Chak mwa, chak wikenn, yo nan yon peyi diferan. Al nan planèt, eksetera, sa ki gen lajan yo. Gon lòt, se spò, foutbòl, baskètbòl, volebòl, tenis, tout tip de jwèt, se plezi yo. Gen yon lòt, se woule bèl machin, pran plezi yo, chanje machin de tanzantan. Yon lòt menm se lajan, li fè tout mwayen pou l fè kòb. Kòb pou l chanje kay tanzantan, achte gwo bilding, afème moun, pou l rantre kòb. Kay tou pou l pran plezi l, fè pwogram, fè disko, eksetera. Men gon lòt se plezi ivè, chak vakans pou l al nan tout montay, tout forè ki genyen. Gon lòt se lanmou ki domine l, bo, karese nan lari tout jounen, fè sèks. Lòt se bèl tenis, bèl rad. Depi modèl lan parèt, fò l genyen l. Tenis sa a, kanta pou li menm, li p ap pa achte l. Li mèt pa gen kòb, fò l sanble, fòk li achte l. Soulye sa a, depi modèl lan parèt, fòk li genyen l, paske se frèch l ap met atè. Men, ou pa ka opine, paske chak moun yo gon chwa. Gon lòt menm, se manje. Tout sa l fè, l manje. Li chwazi manje l paske l di l ap viv jodi a, l pa konn demen. Men an reyalite, men kisa l ye. Tande sa. Tout sa w fè, ou fè l pou ou. Tout sa w fè, ou fè l pou sòviv. Tout sa w fè, ou fè l pou manje. Ou fè l pou yon demen mye. Konsa tou, si w fè lekontrè, se ou k ap wè kontrè a, m p ap konnen l.